Medam, mesye, bonsoir, bonjour, se yon plezi pou ke nou kapab retwouve w e n ap swete w byenvni e a lemisyon Top Star. Se yon emisyon ki pase sou Cosmo TV Show. Donk, se yon plezi pou ke nou kapab prezante w nouvèl edisyon sa. Pou kamera, se Maïdji e prezantasyon an se Cosmopolite Robenson. Donk, nou la pou n kapab sèvi w. Nou ap pwofite okazyon sa pou n remèsye e tout sipòtè nou yo. Atansyon, Romel Pierre, Edvins Compère, Damilus Louis e Eugène Saint-Phar. Atansyon, la belle famille Décor. Donk, la belle famille Décor yo la pou tout okazyon, maryaj, gradyasyon e fèt danivèsè. Rele yo, donk, pou yo kapab fè bèl dekorasyon pou ou. Nou la, e se gras a Boss Lady, nou la se gras a Bruno Mondelus e Sherline Marcellus. Donk, mèsi a Chilo ki se sipòtè nou osi. Jodi a, se yon plezi pou ke nou kapab resevwa yon atis, yon atis ki fè pale de li, donk, yon bèl atis, e yon atis ki pa rapò a mizik li, donk, li fè siksè, ke se swa an kolaborasyon, ke se swa e de fason solo, donk ki toujou e pote de bèl mesaj pou melomàn yo, pou n pa di pou fanatik yo. Donk, jodi a, nou ap resevwa atis Ti Pwazon sou plato e Cosmo TV Show a lemisyon Top Star. Mèsi a tout moun ki deja abò e tout moun ki pral pataje, ki pral kòmante, e donk kòmantè yo, yo osi enpòtan e pou nou ki pral like. Donk, n ap obsève premyè poz nou e n ap tounen a toutalè. Nou retounen apre poz la, e jan ke nou te anonse l, nou t ap genyen e atis Ti Pwazon sou plato Cosmo TV Show a lemisyon de Top Star. Donk, se yon emisyon ki a karaktè sosyo-edikatif e kiltirèl e prezante pa tout yon ekip. Nou ap remèsye yon lòt fwa ankò reyalizatè nou, e Charles Redvenson, e kameramann nou, e Maïdji. Donk, atis la deja la, e n ap di l, atis la, bonswa. Bonswa, Cosmo TV Show, bonswa tout fanatik Ti Pwazon yo. E se yon reyèl plezi mwen nan show ansanm avè w pou m ka prezante w kèlke pwodui, e pou moun ki pa t konnen m yo tou, pou la yo tou aprann konnen kiyès ki Ti Pwazon an. E m la. Atis Ti Pwazon, anpil moun konnen w sou non sa, e donk, gen moun ki pa konnen bon non tou. Donk, fè yon ti pale nou de ou. Kote ou twouve non sa? E kòman w te fè bay tèt ou non sa? E gen anpil moun ki tande pale de Ti Pwazon, yo pa konn kiyès ki Ti Pwazon an. E bon non m se Ironex Selmou. E non datis la se Ti Pwazon. Ti Pwazon an soti, se yon granmoun ki te ban m non sa. Apre sa, mwen menm, definisyon an, m fè definisyon an, an mwen menm. Ti Pwazon an, pou moun ki pa konnen Ti Pwazon, ki sa l vle di, gen anpil moun ki tande non Ti Pwazon an ki ka panse l yon lòt fason, ki ka pran l yon lòt sans. Non, non Ti Pwazon an se, m ap defini l pou nou menm, non an se Ti Pwazon, T a se tolerans, I a se inevitab, P a vle di pwisans, O a vle di orijinal, I a vle di enkonparab, S la vle di sante, O a vle di orijinal, N nan se nasyonal, nasyonal la nou konnen ki sa nasyonal vle di, sa vle di nasyonal men m poko entènasyonal. Vwala, e ou defini e Ti Pwazon an, e ou di ki sa l ye, e ki moun ki te ba ou l. Donk, e ou di se yon granmoun ki te ba ou l. Donk, e an kèlke sòt, nòmalman se nou pral pale, nou vin pale de mizik. Donk, e lè n pale de mizik, ou kapab wè plizyè tandans. Gen rap, gen tout lòt tandans ki genyen. E anndan rap la genyen plizyè tandans. Donk, e depi kilè w kòmanse chante? M kòmanse chante depi 2009, m kwè. Sa vle di de 2009 a jodi a, Sa fè m yon pakèt tan. E 2009, m kòmanse chante sou stage. Men depi tou piti m te kòmanse chante, men te 2009 menm, m te kòmanse kenbe mikwo, m t ap chante. Ou di ke se depi 2009 ke ou kòmanse chante e sou stage. Donk, nòmalman, ou se yon atis ki ekri, epi ou fè de mizik. Donk, èske se depi 2009 tou ou kòmanse ekri? Èske stage, mizik ou konn ap chante sou stage, èske se ou menm ki ekri yo oubyen se mizik ke ou entèprete? Bon, depi 2009, m kòmanse chante, m ekri, gen tou, m konn entèprete depi 2009 jiska jodi a tou. Se menm bagay yo, m konn ap entèprete mizik plizyè atis, men se rap, se pa konpa non, rap sèlman. Lè ou di ke depi 2009 ou kòmanse chante, ou ekri, e dèfwa ou konn entèprete tou, e ki atis ki te enspire w a chante? Gen plizyè atis ki te enspire m, paske m se yon nèg ki renmen rap anpil, m pa kache di w sa, m renmen rap, m renmen mizik menm. Paske depi m piti m toujou ap tande mizik. Gen plizyè tankou Fantom, se yon atis ke m renmen anpil. E m toujou swiv li tou. Malgre anpil kritik, m toujou renmen atis sa anpil. E nòmalman Fantom se modèl ou. Donk se ki mizik Fantom ke ou apresye anpil? Tout mizik Fantom nèt, tout mizik nèt, tout mizik. Mwen pa gen yonn o chwa, men se tout. Mentenan, e depi 2009 ou kòmanse e tou piti, pa vre? E ou kòmanse entèprete, chante, ekri. Donk, si n ap pran depi 2009 a 2023, se konbyen mizik, èske ou gen yon chif de konbyen mizik ke ou pwodui nan estidyo? M pa ka fin kontwole paske gen anpil, anpil, anpil. Men premye fwa m sonje m al nan estidyo se te 2011. Se 2011 m kòmanse ale nan estidyo, mete vwa, epi fè mizik. Men 2009 a 2011 se te entèprete. Se mizik tou m konn ekri sou enstrimantal men m pa t janm konn mete yo deyò. Premye fwa m ale nan estidyo se te 2011. De 2011 a nos jours. Gen anpil chif m pa ka fin kontwole yo paske gen anpil mizik ke m fè. E nan mizik ke ou fè yo, kiyès nan yo ki fè plis hit? Sa vle di ki rive sou moun, sou melomàn yo pou n pa di sou fanatik yo pi vit e yo plis konnen. Gen yon kanaval, se te 2014, ki rele Plezi n ap pran. Kanaval sa te rive sou anpil moun. Plis gen yon mizik ki rele Veye trèt yo tou. Avèk yon mizik ki rele Pa dezespere ansanm avèk Yo remele. Se mizik sa yo ki plis kòmsi ki te ka rive sou piblik la plis. E ou pale de kanaval, èske ou fè pati, ou te fè pati de yon gwoup rap oubyen ou fè pati de gwoup rap aktyèlman? Donk, bay nou istwa de ou menm ansanm avèk gwoup rap sa. E wi, vrèman m fè pati de yon gwoup ki se Brothers Rap Blòk 1. Depi w di Brothers Rap Blòk 1, tout moun ki fanatik Ti Pwazon deja konnen kiyès ki Brothers Rap la. Se depi menm epòk sa menm nou te kòmanse, de 2009, nou kòmanse avèk Brothers Rap. E te gen plizyè MC nan gwoup la. Pa egzanp, te gen Junior Badio, ki se li menm ki te maestro. Li vin pa la ankò, bon, m pran plas maestro a. Te gen Dedji, te gen Warendy alyas Dòbès, avèk mwen menm. E an tèm de kolaborasyon, konbyen mizik, nan konbyen mizik ke ou kolabore? Èske ou gen yon chif? Wi, vrèman m gen yon chif de 2011 a 2023, m kwè sèlman 2 ane nou pa t fè kanaval avèk gwoup la. Men pou mizik, m kwè Brothers ap ka gen 10 oubyen 12 grenn mizik. E poukisa se rap ke ou chwazi? Se pa mwen menm ki chwazi rap, se rap ki chwazi m paske depi m piti, m renmen mizik e m toujou di sa nan mizik mwen. M toujou di rap se pasyon m, se pastan m, se li m bay tan m, ou konprann? Se youn nan rezon ki fè m renmen rap anpil, m renmen mizik. Vwala, medam, mesye, nou ap resevwa atis Ti Pwazon sou plato Cosmo TV Show, a l'émission de Top Star. Top Star se yon emisyon a karaktè sosyo-edikatif e kiltirèl, prezante pa tout yon ekip. N ap obsève yon nouvèl poz e n ap tounen a toutalè. Pa bliye nou ap resevwa atis Ti Pwazon. Donk se yon atis ki fè anpil mizik depi 2011 a 2023, men ki te kòmanse depi 2009. Donk se yon atis ki chaje talan, ki gen anpil talan, donk ki fè pale de li atravè mizik ke li pwodui. Donk atis la, bay nou non 3 mizik ke ou plis renmen ou fè. Ok. 3 mizik m plis renmen nan mizik ke m fè, se Pa Prese avèk Pa Dezespere, avèk yon mizik ki poko soti, ke m renmen anpil. Trè byento, m kwè n ap jwenn li. Vwala. E èske nan 3 mizik sa yo, èske se son de mizik solo oubyen mizik ke ou chante ansanm avèk lòt rapè? Gen youn ansanm avèk gwoup mwen an ki se Brothers Rap, rele Pa Dezespere, feat. Don G Stars One. Gen 2 se mizik solo mwen yo ye. Ok, ok. Donk, m kwè gen yon mizik ke ou te fè ansanm avèk yon demwazèl, e se, kòman mizik sa rele? Yon mizik love. Yon mizik love. Mizik sa rele, Se ou m vle, feat. Eloun, m kwè sa. Vwala. Donk, e apre rap, ki lòt pwofesyon ke ou genyen? Apre rap, se, m kwè m gen karelaj. Se yon metye m te gradye ladan l depi 2020. Nou konn kisa k karelaj la deja. M pa bezwen bay tout detay yo. Ok, ok. Donk, se trè byen. Donk, fanatik Cosmo TV Show kontan e konprann e konnen e kiyès ki atis Ti Pwazon. Donk, mentenan, atis Ti Pwazon, ki pwojè ke ou genyen an pèspektiv? Ki pwojè ke ou genyen? Si se pou pwojè, m chaje pwojè. E m gen yon gwoup aktyèlman ki rele DBP 507. Lè w di DBP a, ou wè Dex, ou wè Black Beat, Black 507, ou wè Ti Pwazon. Ok. E m kwè nou gen anpil pwojè. Anplis tou, m gen pwojè pèsonèl pa m tou k ap soti nan mwa mas la, m kwè. Gon videyo k ap soti avèk yon demo tou nan mwa mas la. Men pou DBP 507 la, nan lòt mwa yo. Men gon videyo ki an kou tou. Trè byento n ap jwenn li. Vwala. E donk, lè n ap fè, lè n ap pwodui mizik konsa, kanbyen menm genyen, nou depanse lajan. Anpil. Donk, si nou depanse lajan, e èske n pa gen yon kote ke, tankou lè n fin fè mizik la, swa nan pwogram ke nou al jwe, swa èske nou vann mizik la oubyen èske nou fè yon bagay ki rele vant sinyati de, byen ke nou menm nou poko fè, nou poko fè albòm, men kanbyen menm lè n sòti youn, de, twa grenn mizik, donk èske nou gen yon redevans aprè? Non, nou pa genyen. Se sa k fè nou toujou ap ankouraje moun yo pou yo ale abòne avèk chanèl YouTube nou an. se jis pou nou ka avanse avè l, jis pou nou wè kòman nou te ka rantre kèk ti mwayen, men pa vrèman, se pa rantre nou rantre. Nou pa rantre. Vrèman nou fè l, nou fè l pou love, anplis nou fè l tou pou pi devan si chanèl YouTube nou avanse, pou nou ka benefisye kèk bagay. Vwala. Èske ou menm se yon atis ke yo envite nan pwogram anpil? E se kòman pwomotè yo jere nou? Kòman ou wè e pwomotè yo anvè ou menm? Bon, souvan yo toujou rele m pou m al jwe. M toujou ale, m fè sa k nesesè, sa k bon pou mwen e sa k bon pou fanatik mwen yo tou. E fanatik yo dakò tou lè m jwe, lè m pèfòme. E ou konn kòman bagay domèn mizik lan ye, sa vle di lè w poko nan yon level, gon level e ou poko ladan l, dèfwa gen nan pwomotè yo, yo konn mal bagay ansanm avè nou, men sa pa deranje nou, paske nou gon kote ke nou vle rive, paske mizik se san nou, se nan san nou mizik ye kanmenm. M kwè yon jou n ap pike devan. Vwala. E nan pwojè ke ou genyen pou sòti an solo, se konbyen yo ye? M kwè gen 6 mizik, men gen 4 ki gentan pwè nan mizik yo. Se yon demo, se yon demo m ap soti. M kwè ap gen yon videyo ladan l avèk 6 grenn mizik. Vwala, nan, ou di ou pral sòti yon demo de, ki k ap genyen 6 mizik. E èske ou gentan kapab imajine kòman ou pral rantre kantite kòb ke ou depanse? Sali, m pa ka ba w yon repons ki fyab, men m jis fè l pou chanèl YouTube mwen an. Espesyalman, jis pou l avanse. Vwala, sètadi, e pou le moman, ou plis vle ke moun yo al swiv ou sou YouTube. Wi. Donk, se sou chanèl Ti Pwazon. Wi, Ti Pwazon Sèlmou. Atis Ti Pwazon. Ti Pwazon Sèlmou. Ti Pwazon Sèlmou. Donk, yon moun kapab al swiv ou. Donk, yon moun ki ta renmen sipòte ou, yo ka al swiv ou. Sou chanèl YouTube mwen an ki se Ti Pwazon. Atis Ti Pwazon kanmenm pral ofri Cosmo TV Show, fanatik yo, yon ti goute, pou n pa di yon prestasyon de yon mizik ke l pral sòti, pa vre? Wi. Epi, nou menm, nou va di èske n ap tann mizik sa, e kòman nou wè l. E donk, mèsi. Nou pral obsève yon lòt poz, e n ap tounen avèk atis. Nan lavi sa, se travay pou travay pou batay pou ka reyisi. Se pa chita plenyen bay moun k ap travay, ou menm w ap ranse isi. Pa gen moun ki dwe w anyen ti jèn, pa al fè sa k pa sa pou pa mouri ti tan. Ou gen kouraj pou travay ti jèn, al pèche lajan pou ka prepare ou ka vin reyalize. Pa koute moun k ap vin minimize, gen sa k ap la pou manipile w, obstak yo konn vle teke pye w. Pa koute moun k ap pale, kite yo pale. Pa kite moun k ap rablabla. Ya, ya, ya. Tout moun ap mande kisa mwen fè nan vi. Nan lari a m poze m ap bwase. M pa ka ret chita, lamizè pa pot fwi. Madanm pitit fòk mwen okipe. Bwase, fòk mwen bwase. Nan lari a m poze m ap bwase. Chèche, travay m ap chèche. Yo, m son nèg depi m piti m pa parese. M toujou met lay pou lavi m pa strese. Manman m toujou di m pitit mwen pa prese. Depi w prese kanmenm yon jou w ap echwe. M toujou travay di pou m pran viktwa. Menm lè m nan fè nwa toujou gen lafwa. Nenpòt sa m jwenn m ap brase l. Nenpòt sa m jwenn m ap brase l. Mwen gen madanm pitit pou m okipe. Lwaye kay la bout poko ka peye. Mwen gon vye moto nan men m ap brase. Lè fanm soti anyen mwen pa pote. Pitit ap kriye, madanm ap rele, tèt mwen cho pa konn kisa pou m fè. Pwoblèm yo vin pi konplike. Mwen pa wè kisa m ka fè. Fanmi ki ka ede w yo tout bò do. Rele papa Bondye pou di yon mo. Mete fòs ak kouraj pou travay pou batay. Pa bay lavi a do. Demen lè w reyisi tout moun ap gen kouraj pou yo bat bravo. Fò pa gen zanmi bat pou fè lajan, se travay pou travay pou ka fè avan. Tout moun ap mande kisa mwen fè nan vi. Nan lari a m poze m ap brase. M pa ka ret chita, lamizè pa pot fwi. Madanm pitit fòk mwen okipe. Brase, fòk mwen brase. Nan lari. Yo, Mike. Vwala, èske nou te renmen fason atis la t ap pèfòme a? Èske nou renmen mizik la? Sa se yon mizik nèf wi. Donk mizik la pral sòti. Prepare n a lè mizik sa sòti pou ke nou al sipòte atis Ti Pwazon sou YouTube, sou chanèl li, donk e sou Facebook. Donk m panse ke se yonn nan mwayen ke ou kapab sipòte atis la. Donk medam mesye nou ap kontinye avèk entèvyou an. Donk atis la e an tèm de an tèm de an tèm de pèfòmans e an tèm de pèfòmans sou sèn e an tèm de kapasite pou kapab e vibe sou yon ba e sou yon beat. Donk, èske pafwa ou konn rete ou gen yon beat konsa epi ou freestyle sou li? Wi, sa rive souvan, m konn fè sa. Paske depi se yon atis ke ou ye, whatever enstrimantal yo envite w sou li a kanmenm, fò w te ka lage kèlke ba ladan l. Bon, m toujou kwè, nenpòt atis la, depi se yon atis ke ou ye, depi ou jwenn yon enstrimantal, yo di w freestyle oubyen whatever sa li a, m kwè w ap gen kouraj pou fè sa. E nòmalman fon ti pale nou de tandans drill nan rap. Tandans sa, fon ti pale nou de li. Rap drill, gen anpil moun ki pran drill la pou yon tandans ki pa bon. Men sa pral depan de atis la tou. Gen atis ki preche vyolans nan mizik drill yo. Konsa tou, gen atis tou ki pa preche vyolans. Drill la ou ka fè l nenpòt fason. Ou ka preche vyolans, konsa tou ou ka gen kèk mesaj ou ka pase sou enstrimantal drill. Ou konprann? Mwen menm chante sou enstrimantal drill. Nan kèlke mwa n ap jwenn yo. Se pa vyolans ke m preche ladan l. Sa pral depan de atis la tou. Gen atis se mizik sa yo fè sèlman, tankou preche de bagay nou konnen deja. Men mwen menm se m fè l yon lòt fason. Voilà. Èske tandans drill la, donk se yon tandans ke ou renmen? E nòmalman, ou ka toujou fè mizik, pase de mesaj. Men kòman ou wè, lè ke ou fè mizik drill la, ou fè tandans drill la, èske ou wè fanatik ou yo, yo anbrase mizik sa, tandans sa? Èske yo renmen l? M pa ka kache di w m pa gen anpil pil tan m ap fè drill, men se rap la ke m te konn fè. Drill la m kwè nan kèlke mwa moun yo ap jwenn de pwodui ki baze nan drill la. Men se pa yon tandans m te konn fè mizik ladan l. E mentnan, ann wè mizik love. E m souvan wè gen de atis lè yo fè, sitou nan kesyon rap, donk lè yo fè yon mizik love, e anpil fwa mizik love la plis rive sou moun yo, e ke lè yo fè yon mizik ki pale de fresh, ki pale de gen yon atis. Donk, sa k fè sa? Èske se pa rapò a evolisyon tan oubyen èske se, di, ban nou yon ti eksplikasyon. Donk, lè atis la fè yon mizik love, nou wè mizik love la, li pi vit rive sou fanatik yo ke lòt mizik yo. Fè, dèfwa, ou wè anpil atis se plis mizik love ke yo konsome. E, anpil fwa, kòman m te ka di sa, anpil fwa, m kwè moun yo plis konfòtab tankou lè yo menm yo kouche lakay yo, dèfwa lè y ap panse a mennaj yo, avèk letan kounye a, se ti mizik sa yo plis tande, akoz tou sitiyasyon peyi nou an, nou konn kòman l ye deja, sa fè atis yo vin ap panse yon lòt jan, gen de mizik ke yo pa vin fè, sa fè yo fè ti mizik love yo pou moun yo ka distrè yo dèfwa. Vwala. Èske ou menm se yon atis ki gen yon ekip management? Pou kounye a, m kwè nou gen, akoz de BP 507 la, nou gen moun k ap jere nou. Sa vle di si yon moun bezwen DBP a, pa egzanp mwen menm, mwen menm m p ap jwe pou kò m, m ap rele lòt nèg yo. Ou konnen se nan yon team ke nou ye. Nou gen manadjè ansanm avè nou ki ka jere tout bagay. Vwala, nou pral fini e yon dènye mo pou ou kapab lanse a fanatik ou yo, a fanatik rap e a tout jèn osi ki nan mouvman. Bon, si m ap lanse yon dènye mo ki se tout jèn k ap fè mizik, tandans rap, drill, envè sa l ye a, pa dekouraje. Paske dèfwa nan lavi, ou ka bouke ap fè mizik, ap fè mizik, ap fè mizik. Pa egzanp, gen atis ki pi wo ke ou menm, dèfwa yo konn manipile w, anplis tou gen pwomotè tou, tankou si yo wè w nan yon level ki ba, yo toujou ap minimize w. Dèfwa m ap di atis sa yo pa dekouraje kanmenm, gen yon jou, gen yon jou, m kwè gon pasaj k ap fèt kanmenm pou atis yo, pou atis sa yo ki pi ba yo, e sa l ta dwe ye. M ap remèsye fanatik Ti Pwazon, fanatik Cosmo TV Show, fanatik ki toujou ap sipòte m nan mouvman rap la. M kwè gen anpil fanatik Ayiti ni aletranje ki konnen Ti Pwazon, ki konnen nan mouvman rap la m se yon jeni. M ap envite nou pou nou abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Se sèl fason nou kapab sipòte m, al abòne a chanèl YouTube la, ki se Ti Pwazon Sèlmou. Paske m chaje moun, m chaje fanatik aletranje ni Ayiti. M kwè m bezwen plis ke 1000 abòne sou YouTube pou fanatik ke m wè m genyen ki renmen m e gen anpil moun k ap voye mesaj ban mwen. M kwè 1000 moun pa sifi pou m te ka avanse avèk chanèl YouTube la. Paske dèfwa lè w avanse avè l, se ladan l pwodui ou pral ye, se ladan l pou nou sipòte m. Se sèl la nou kapab sipòte m tou. Paske lè m lage mizik yo, se sou chanèl YouTube mwen an m ap lage yo. Abòne avèk chanèl YouTube la pou mwen silvouplè, pou nou ka fè bagay yo yon lòt jan. Paske de jou an jou, mizik yo ap vin pi bèl, e videyo tou, l ap vin pi bèl tou. M konseye nou tout al abòne avèk chanèl YouTube mwen an ki se Ti Pwazon Sèlmon. Epi pa bliye tou, nou gen chanèl gwoup la ki se DBP. Depi w di DBP 507, w ap wè l. Pa bliye abòne. Deja mèsi a tout fanatik ki renmen m yo, m renmen nou tou. I love you. Mèsi a tout moun ki t ap swiv edisyon sila. Nou te genyen atis Ti Pwazon a lemisyon Top Star ki pase sou Cosmo TV Show. Donk, se yon emisyon ki toujou la pou n kapab pèmèt ke ou viv, dekouvri e tout talan atis, keseswa e tandans li, keseswa rap ou chantè. Donk, e nou la pou n kapab fè w viv e fè w dekouvri atis sa yo. Nou la pou n kapab pèmèt ke ou aprann de show a, ou aprann anpil bagay nan emisyon sila, e sitou avèk pèsonalite, e keseswa nan domèn sante, nan domèn enjenyeri, nan kèlkeswa domèn nan, li toujou nòmal pou n kapab envite yo sou plato Cosmo TV Show a lemisyon Top Star pou yo kapab vin etale e konesans yo, pou yo kapab vin pataje e konesans yo avèk nou. Mèsi a tout moun e mèsi a sponsò nou yo e mèsi a Chilo, mèsi a fanatik YouTube, mèsi a fanatik Facebook, mèsi a tout moun ki te la, ki pral pataje e tout moun ki pral pataje e videyo sa, ki pral kòmante. Donk, kòmant yo, yo enpòtan pou nou, pa neglije pote kritik pa w e a lemisyon. Top Star. Mèsi pou prezantasyon an, se te Mike G nan kamera epi Cosmopolite Robenson o mikwo.